mesye. Yes. Nou pa swiv kijan yon peyi vin di. Nou poko di non. Adye! Bon, nou pa gen prezidan. Kounye a, yo vin di yon sachè dlo pou 10 goud. Lè m pase anndan TOS, lè nèg yo ap fè soya, m mande yon ti kal soya, nèg yo di fò m gen 100 goud. Sa sa vle di, mesye? Sa vle di peyi. Mesye peyi a di nan 3 manb la mesye. La tête, le tronc et les membres. Tonnè! An gwo an detay, men mwen vach, an gwo an detay, men mwen vach, an gwo an detay. B te vre fè l ankò. Fè l ankò. Men mikwo, ti gratè, men. Hey, mesye, m al ba nou yon blag, mesye. Ki blag? Yo ta ki jou, wè, wè. Ki jou te vandredi menm? Ou kwè se pa yè? Non, monchè, lajounen. Lajounen an? Mèd! Tann, sa poko janm anyen, mesye, an palan de sa. Ann kite kantik ann pran priyè mesye. Men m gon 25 goud la mesye, mwen son bagay map veye pou n achte pou nou bwè la. Oubyen yon dlo sik nap fè, se bagay ti jèn nou ye nou pa ka rete fè sa. Ah ok, ok. Olye w gen 5 dola, ou achte yon brevaj. Ann achte 10 goud sik, 10 goud dlo, 5 goud pen. Kisa? 5 goud pen. 5 goud pen ap byen separe. 5 goud pen ap byen separe. Men kisa? Men nap fè sa mesye. Nap pito fè sa pito. E pa sèl gaz ki moute non. Ah men gaz gonfle nan vant konnya. Nou oblije peze gaz la ke 5 dola pito olye nou pran brevaj nou ogmante gaz. Se si wap jwenn brevaj 5 dola. Ah brevaj 5 dola. Sa le 9, Team Dejwe gon video n apre choute mesye bèl bagay wi mesye. Kyèt, m tou dejwe. Se pa jwèt non. Gon moun nan bèl di. Men brevaj la an gwo detay, men brevaj la an gwo detay, men brevaj an gwo detay. Vin vann, vin vann, vin vann. Vin vann. Je nèg long mesye. Bagay sa vann nou rapid wi. Long konsa. M pa ta achte nan men misye. An gwo 100 goud. Kòman an gwo 100 goud la? E m tande w ap pale de an detay, e an detay la? Chak gòje 5 goud. Gad on peyi. Gyèt manman w menm!